ka an kontak avèk ou? Kounye a w fenk ap mande m pou enfòmasyon kay, men w gentan ap mande m nimewo telefòn mwen. Bon, e pa anyen non, jis m te vle an kontak ansanm avèk ou. E pa anyen. Non, di m se yon bagay ou vle, se yon bagay fi a gason vle, jis mete m klè, nou fini. Non, pa bezwen rive jiske la, pa bezwen rive jiske la, men m te ka an kontak ansanm avèk ou, m panse sa pa anyen. Men timoun mwen ye. Mwen lekòl li mete m, ou gen laj pou bagay sa yo nòmal. Poukisa w gentan raple m granm maten an la? Oh, m toujou avèti w sa. Oh. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm non madam. Mezanmi, kot dam sa soti mezanmi? Li vin tante m la. Tou byen chita chita m la pran ti van m la, li vin desann ou. Sa l genyen l gade m konsa? Depi talè a mesye m vin nan, mwen m pa wè madanm mwen. M al kote l soti kote dlo a la. Kèt mesye. Ki yon pwoblèm sa fè m rive mesye nan travay la mesye? Premye fwa yo kanpe m la, yo poko janm kanpe m nan travay non. M'en kijan fè erè sa fè rive mesye? Lè m rive nan patwon nan travay la. Ay, se lèt revokasyon m fè mesye. Ooh Jezi kijan m kontan mèsi Jezi m sot jwenn yon nèg sa sa rele se nèg pa m nan gad yon nèg mezanmi kòman m pral mache nan kay sa eeyy pou di nèg sa renmen m jan m renmen l nan jan m gentan damou nèg sa la m annik wè l yon sèl ti kado a m gentan damou humm Gade nèg pam nan sa jezi kite mwen. M pral rele Fayou, m pral rele Fayou kounya la pou m di sa. Jan Fayou tap banm pwoblèm avèk nèg li a hee m pral rele Fayou. Wouyy kot telefòn nan m te mete la hee m pral rele Fayou kounya kounya. Wouyy men telefòn nan, men telefòn nan. Wouyy sa konsa ke li pa ka etire a fè vit non. Alo Fayou. Hey! Kòman w ye pitit? Kòman w ye? Epa m pa janm wè w depi lè w te vin lakay la. Kòman w ye? Mwen bezwen w, mwen bezwen w kounya pou w vin kote m, mwen bezwen w. Mwen jwenn yon nèg ti pitit, epa ti nèg piti. M tèlman damou nèg sa fò w ta vin kote m pou m esplike w. Wi. Ok, pa gen pwoblèm. An ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Humm tèt chaje hihi Ebyen ok cheri map tann ou ok Hee m tèlman kontan la mwen konn kiyès ki ka kontan pasem mèsi jezi hihi. Bon, kòman m pral bay madanm mwen nouvèl sa? Bonswa bonswa cheri kòman w ye? Bonswa madam. Chita non, chita non, m tèlman M pa konprann ou non cheri, sak pase vizaj ou sonb konsa jodi a? Pwoblèm. Hee, sak pase la menm? Pwoblèm, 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 m pa konn kòman sa fè rive non. Kisa l ye cheri? Men pale ansanm avè m, ou konnen m pa renmen lè w konsa. Fò ta imajine lè m rive nan travay la kisa m jwenn patwon pitit li. Kisa cheri? Sa tèlman fè m mal. Menm tout tèt mwen ap fè m mal. M pa ta bezwen tout pou kò m. Lè m rive nan travay la, mwen jwenn se lèt revokasyon patwon an kite pou mwen. Sa? Jan tande a. Eeh Jezi m pran. Pou jan m konnen m ap pale zanmi m nan la. De men de nèg sa m gen la k ap si k ap dat pou mwen chè. Kounye a pou di m ou pèdi travay ou. Sa vle di la, ou te koumanse ap fè lwanj pou mwen nan travay la? Monchè, ou konnen. Ou te koumanse ap fè lwanj pou mwen, anben, mwen, kòm tout bagay se volonte Bondye, san Bondye pa gen anyen. Tout bagay se volonte Bondye. Mesye oo, se bagay ki enposib wi men. Inikman vin esplike nèg yon bagay men, li gentan ap dekonseye w, di fi lèd, di fi pa pwòp, bagay sa yo men. Mwen ki te fè sa mal wi men. Mwen te vin esplike misye men. Mesye oo, se vre men, e fi a k renmen m. Fi a k renmen m, bagay sa yo men, m pa bezwen fi a pou m fè yon vi vre men. Men dèke fi a vle w sipoze prè men, menm lè jwe m ap jwe m fè de kou men. Lè l pa vle m nan, m a lage pye m. M konnen l pa bèl jan misye ap di a men. M p ap pran konsèy misye yo. Mwen di nenpòt fason an, fò mwen menm avèk manzè, fò m brize kè l, fò m jwe avè l, paske mwen menm on player m ye menn. M pa gen tan pou bagay sa yo. Vin damou la. Depi fi a vle m, m vle l tou, n ap jwe jwèt nou. Kòm tout bagay se volonte Bondye, san Bondye pa gen anyen ki posib. San Bondye pa gen anyen ki posib. Ou pa bezwen kraze kò w. M te gen yon zanmi m ki te ba m yon kontak yon moun ki gen yon travay paske yo bezwen moun nan. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap jwenn yon lòt travay. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. Antouka cheri, degaje w pou w ka retwouve yon travay ankò. Paske ou konnen m gen bil sesi pou m peye, bil sela, fò m fè shopping, fò m bèl, ou konn sa, ou konnen madanm ou renmen. Antouka cheri, m pa konnen, men degaje w. Oh! Hey! Oh, e nouvèl sa m ta pral pou fè m pa t santi m byen konsa. Antouka cheri, kòm ou di m sa m ap tann. M ap tann nan jou k ap antre yo la, ki pa menm twò lon pou m gen yon bon rezilta nan men m, pou di m ou jwenn yon travay. E kòman m pral fè shopping? E pisin nan, m pa pral ankò samdi si Dye vle, a ki kòb nou prale? Antouka cheri, m ap tann, m ap tann ou. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri, paske mwen se deja travay la m konn m ap pati. Paske m gentan konprann sa w ap santi paske nan Li ka di, lè mari w te gen travay nan men l, tout bagay t ap byen mache, ou te bezwen sa l te jwenn. Ou konnen mari w konn travay e mari w gen metye nan men l tou. E se pou sa Bondye te fè nou. E poutèt sa tou, manman nou te mete nou lekòl pou nou te ka gen bagay nan men nou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, mwen ap jwenn travay paske zanmi m nan ap fè m jwenn travay. Depi m rankontre ansanm avèk direktè travay la, m kwè m ap jwenn travay la. Ok cheri, pa gen pwoblèm, m tande sa w di. Alò m ap tann, m ap tann repons paske ou konnen bagay yo pa ka ret konsa, bagay yo pa ka ret konsa, e ou gentan konnen m gentan gate nan anpil lòt sans. Sa vle di m ap pran pasyans, m ap tann nan jou k ap vini yo pou nou wè kisa k ap antre de nou. An palan de sa cheri, sè Sofia te rele m wi, li di m li bezwen m anpil. M pa p rete non, m t ap tou sòti. M ta pral di w sa men kòm ou t ap pale ansanm avè m m potko di w sa. Enben pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Enben oke cheri, talè konsa m ap vini. M ap tou sòti paske m al antre la pou m al met rad sou mwen, pou m ka tou al chache travay la. Paske tout, m kwè tout bagay ka posib. Enben oke, dakò cheri, talè konsa m ap vini. Dakò. M ale tou. Oo, pou jan m konnen m ap pale sè Sofia de nèg sa m genyen an, kòman l ap byen jere m. Kounye a pou mesye a sot kote l sòti avèk nouvèl sa pou di m li pèdi travay. Antouka, kòm li di m li pral gade sa l ka fè, m ap tann li. M ap tann li pou m wè sa l ka fè. Men m p ap demontre sè Sofia anyen non, paske gen de bagay k ap pase, ou sere l nan kè w. M p ap demontre sè Sofia anyen. Antouka, bon, m ap tann, m ap tann paske mwen menm m pa ka, paske mwen menm m pa ka, m pa kapab, m pa, oh, m pa t ap kapab, m pa t ap kapab. Antouka, m ap tann. Bon, m ale pito kot sè Sofia, m a fè pito. Antre cheri antre kay pou ou antre antre e ou m tap tann la. Sè Sofia pitit! Kòman w ye madanm? Mezanmi pa peyi mal chita chita. Pitit tou cho tou bouke pitit pou m banm ti tèt zen. Bon sa m ye menm? Ti zen. Pitit mwen wè yon nèg, nèg sa m tèlman. Pitit hehey! M kontan pou banm ti tèt zen non. Di m non, yon gwo pòtray? Oh! Yon nèg djanm! Wi cheri yon pòtray gason bèl gason tèlman bèl m tèlman gentan damou nèg sa anfen. Sa w di m la pitit? Genlè se Bondye ki te sere nèg sa pou mwen. Hey bèl sista gen zen. Sè Sofia gen zen pitit. Gen zen cheri. M kontan wi. Avan m pa konprann lari a menm non. An palan de sa, epa m pa janm wè mawozo a. Mawozo ki t ap pale m de vye fanm, vye fanm sal anba a. Ah, Chè, misye pa gen gou, pa gen lavi. E de vye fanm sa misye ap pale m. Misye pa gen gou monchè. M panse misye yon bon blòdè wi. Bon kòm m wè l pa ban m baz tou, m pa ki gade l. Ay nèg sa yo pa gen gou baz yo, y ap fè moun wont. Pase depi e fanm sa misye pran, li ka fè nenpòt moun wont monchè. Bon e si yon lòt moun misye te prezante fanm nan? Hein? E mwen menm misye al di sa, kòm e patnè l m te ye. Depi lè a baz misye pa ban m baz. Pa enterese m. M jere afè m pito. A nèg sa yo pa gen gou baz, yo pa ka fè bon baz. M kontan anpil cheri m nan paske chak fwa m vin la m jwenn nou chita an palan de sa tou m pap pran sa nan men w si w di m ou fenk pran ti tèt nèg ou renmen m en en m pap pran sa nan men w stil rad sa mare tèt tout tan an fò w rele sou kò w pitit en en m pap pran l nan men w cheri fò w rele sou kò w. M ap fè sa cheri m tèlman damou nèg sa. Fò w montre m nèg la tou wi sista pou m ka wè l pou m byen analize l. Pa gen pwoblèm cheri m ap montre w. Men an palan de sa sista m nan ou konnen m renmen w m renmen bèl bagay pou ou. Fò w ta fè m plezi, rad sa yo, fò ti ta mare tèt ou paske wè gason yo renmen wè bèl cheve, yo renmen wè lè w bèl, lè w pwòp, lè w atiran. Wi cheri m nan. Apre sa semèn k ap vini an la, nou pral sòti pou nou fè shopping. E vre? Wi, pou nou fè shopping, pou nou kapab mete w klere. Ou konprann sa m di w la? Mesye, gadon lavi mesye. Tan an chanje nèt. Lontan, e gason ki te konn koze a fi, men kounya se fi k ap koze a gason. Lavi sa pral. Dakò cheri. Apre sa di m non kòman lòt aktivite yo ye tout bagay anfòm? Ou konnen nou la pitit ou konnen nèg m pa t genyen an m te santi m on ti jan. M di w la pitit. Nèg sa si tèlman bèl, m annik wè l ap vini. Wouch! M santi m ta vole sou li, men li pa pral ansanm avèk mwen. Nèg sa tèlman bèl ou menm. Lè w wè l, piga w pran nèg mwen nan men m non. Ah sista, ou menm bezwen di sa w konnen e vle m vle bon bagay pou ou. Nèg sa bèl anpil non. Kòmsi yon lalin tèlman l klere. Gade Bondye sere nèg sa pou mwen. M tèlman damou nèg la, wouch! Jezi mèsi wi pou sè Sofia. Kontan wi. Men yo sèl mwen k ka di w kijan mwen renmen nèg sa. M kontan anpil sista. Ebyen dakò pa gen pwoblèm cheri m nan. Wè nan semèn sa kap antre an la fòk ou kòmanse voye flè. Ou konprann sa m di w la tèt mare wè si w pat sòti wè m di w fò w sòti fò w sòti cheri pou gad lari a fò w sòti. Ti tèt mare sa wap mete l de kote pou mwen. Wap fè kò w bèl ou konprann sa m di w la. E lè w vini pou nèg la wè son limena k ap parèt. Wi m konnen m konnen depi lontan m limena. Yes cheri, ou konn sa, ou konn sa cheri m nan, ou konn sa. M kontan anpil pou ou wi sista.